Bonswa, bonswa zanmi pa m yo. Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou nou ki pa twò long e ki vrèman enteresan. Ok? M panse nou tout itilize navigatè nou. M gen enpresyon nou tout nèt se Google Chrome ke nou itilize. Ok, nou brale la, mwen menm pa m nan deja sou navigatè Google Chrome. Kidonk, n ap balanse avèk videyo a, nou pote yon nouvo videyo pou nou, e ki se kòman ou kapab kontwole konbyen è de vizyonaj ke ou genyen sou chanèl YouTube ou. Ok? Ann swiv ansanm avèk mwen zanmi m yo. Dakò? Otomatikman ou antre sou Google Chrome, ou brale anlè a la, w ap tape wyoutube.com, w ap gade la mwen menm pa m nan te deja sou ekran pa m nan, epi m annik klike sou li. Ok. L ap balanse la, li ba nou entèfas sa konsa, l ap telechaje, kidonk n ap rete tann pou nou kapab wè sa ki pral fè nan videyo a. Dakò? Ya. Entènèt la yon ti jan lan, ok. Swiv ansanm avèk mwen byen, byen, byen. Ou wè ti flèch lan, nou brale la sou foto pwofil nou an, n ap klike sou li. Otomatikman nou klike sou li, nou brale nan YouTube Studio la. Men si se sou telefòn nou ye, n ap mete telefòn nou an sou vèsyon òdinatè. Kidonk pa m nan deja sou vèsyon òdinatè, m pa oblije al fè l ankò, men nou menm, si se avèk telefòn, n ap kapab kontwole sa tou. Men telefòn nou, n ap mete l sou vèsyon òdinatè, epi nou brale sou YouTube Studio. Wè sa m di nou? Li vin ba nou yon, l ap ba nou dezyèm entèfas ankò. N ap rete tann. Ok. N ap rete tann, n ap rete tann. Nou pa prese. Paske fòk nou aprann pou nou konnen dekwa pou nou pa mare nan sistèm nan. Dakò, zanmi m yo? N ap tann, n ap gade anlè a la, l ap telechaje. L ap telechaje, wè, m kounye a la m nan entèfas YouTube Studio. Dakò? Nou prale la, gade byen avè m. Gade la ansanm avèk mwen. Wè ti sin dola sa? Nou tout konnen sin dola paske nou konn lajan byen. Wè ti sin dola sa? Otomatikman ou rive sou li, w ap wè anba la, li make monetizasyon. Epi w ap klike sou li rapid la. Ok, zanmi m yo, swiv byen, l ap ba nou yon lòt entèfas ankò. Ki se konsa, nou brale la, e pou nou kapab desann. Ok, otomatikman ou desann, w ap gade la yo, sou entèfas sa nèt, an jeneral, nou wè byen. W ap wè la sa e kantite a, e nonb de abòne ke m genyen, ki se 1290. La w ap wè è de vizyonaj mwen, e ki sou tout videyo ke m genyen yo, ki se 35 è de vizyonaj su de videyo piblik. Ok? Kidonk, se yon ti videyo ki trè kout, ki vrèman enteresan. Kidonk, m panse n ap pran tan, n ap pote yon pakèt atansyon pou nou swiv ti videyo a. Egal lè nou bezwen kontwole è de vizyonaj nou, se yon fason pou nou pa nwi, pou nou kapab travay avèk kè kontan tou, pou nou ka wè, paske otomatikman ou konn konbyen è de vizyonaj ke ou genyen, ou santi w pi nòmal, ou santi w ap travay. Nou wè byen? Gade byen avè m, gade byen. W ap wè men è de vizyonaj lan la. Se yon bagay ki fasil. Li difisil, li fasil. Si w pa konnen li difisil, men se konsa tou depi w konnen li fasil. Ebyen se la n ap mete fen avèk ti bout videyo a zanmi m yo. M panse n ap pran yon pakèt prekosyon pou nou konprann ti videyo a egal pou nou kapab verifye tout sa nou gen pou nou verifye sou chanèl nou. Zanmi m yo. E pa bliye abòne avèk chanèl la epi pataje videyo avèk zanmi nou. Se yon fason dekwa pou yo menm tou pou yo ka kontwole konbyen è de vizyonaj yo genyen sou de videyo piblik ke yo genyen sou chanèl yo. Mèsi. Tchaw tchaw. Ke Bondye lavi a pwoteje nou zanmi m yo. Good love.